la? Pa kenbe la. Kòman w fè vòlè konsa? Pa enmède l! A mouche nèg, kòman. Kòman a mouche nèg la? Kòman a mouche nèg la? A ti kalòt miche a pa ban m la non nèg, gad on nèg. Kòman w fè ou vòlè? Ou rete nan yon katye pou moun ap bout ansanm avè w menn? Kòman moun ap bout ak. Yo, kounya la pou yon sèl ti kabrit m pran, gade koze misye, yon sèl ti kabrit wi nèg. T ap denigre fanmi lan vre mesye. Wap fè kaka pa vre? Lendi, anba nan ti mache a, ou vòlè 2 sak diri. Madi, w ale kote fi Manse Lavi a, ou pran 3 mamit pwa. Se pa vre? Men mèkredi la, ou rantre kote Abdou Boy la, ou pran nenpòt 4 chodyè. Kounya la pou ti sa la wap vin fè moun konn mwen nan lari a. Jedi ankò, ou pran Ok, ou pran 2 kivèt nan lakou kote pè grizonnen an. Kounya pou ti sa wap fè moun konn mwen nan lari a la. Vandredi madi ou tounen nan ti mache a mesye w vòlè 3 kabrit ankò. Mennen m tounen, mennen m tounen. Ok, wè samdi ake dimanch la, menm tande pote plent pou nou nan radyo anba la. Ake 3 kabrit ankò. Sa vle di, son don ou pran pou vòlè. Hein? A di wap denigre fanmi l, wap fè fanmi lan lèd. E pa vre? Hein? Èske se pa vre? Èske se pa vre? Èske se pa vre? Hein? A vle di ou kite yon bagay pou mès pou fanmi lan menn. Yo, kounya la, poukisa w vin ap fè moun pou mwen la la? Ou vòlè twòp baz, ou vòlè twòp, ou vòlè twòp. Ou pa konnen depi dous li pa ka yon sèl fwa?